Salut, salut, salut tout le monde. Se Flore, Flore Loiseau, kòm nou konnen l, Flore Loiseau de Exotique Bijoux et Exotique Liqueur. Mwen pase vini, mwen pa t vle kite nwit lan fini san m pa pase remèsye nou chak grenn la ki zanmi m, ki kliyan m, ki fanmi m, ki sou Facebook. M wè travay la ap fèt paske ane sa mwen jwenn pakèt lanmou kòm dabitid. Men sa k te enpresyonan ane sa, se ke anpil nan lanmou ke m jwenn nan WhatsApp, nan Messenger, nan Instagram, nan TikTok, anpil ladan yo se fi, e sa pa konn rive, sa pa t konn rive souvan. Mwen kontan wè ke finalman nou kòmanse konprann enpòtans bay youn lòt lanmou. M toujou fè l, men se yon plezi pou m resevwa l. Mèsi anpil. Nou tout ki pa t gen tan pou nou bay lanmou a moun ke nou renmen, a moun ki fè nou plezi, pa bliye, rete 364 jou autres nan ane an ke nou ka toujou kontinye fè sa. Mwen toujou di nou lanmou se pi gwo fòs, lanmou se pi gwo zam nou. E vrèman nou ban m anpil enèji, anpil lanmou jodi an, anpil, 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 anpil fòs pou m kontinye, pou m vanse, pou m travay. Nan non Exotique, Exotique Liqueur, Exotique Wear, e nan non pa m, Flore Loiseau, mwen vle di nou mèsi. Mèsi anpil. Nou konnen yon seri de ti konsiy mwen p ap pa bay li. Mwen jwenn anpil, m jwenn powèm tou wi. M jwenn powèm, m jwenn chokola virtuel, m jwenn flè virtuel, m jwenn yon seri foto ke m pa t dwe jwenn. Tanpri, mesye, nou ka bay lanmou san nou pa oblije voye de foto entim. Pa fè l paske nou pa konnen ki moun mwen ye andeyò de sa nou wè dèyè kamera a. Nou pa konnen si gen timoun k ap gade telefòn mwen. Si nou fè m li, se si ke nou fè lòt moun li tou. So sonje, un peu de retenue, un peu de, gen pakèt lòt fason ou ka di yon moun ke ou apresye l san ke li pa oblije rive jiske la. So, silteplè, nou konnen m toujou ap bay otan ke posib konsiy, konsèy, e se te ti konsèy pa m pou nou menm ki voye de foto ki pa t sipoze. M jwenn tout kalite mesaj. Men, m a bay blag yo yon lòt lè. Antouka, mwen p ap rete twòp. Mwen pral fin bay pitit mwen yo rès nwit lan e rès lanmou an. Men antouka, mwen te vle monte pou kouri di nou mèsi. Mèsi pou lanmou m jwenn de nou nan patou sou rezo yo. Mèsi e pou kòmand yo. Mèsi pou tout. Mèsi pou enèji nou. Mèsi pou lanmou nou. Anfen, mèsi. M swete ke jodi an, se pa sèl jou ke m ap kontinye jwenn lanmou nan men nou. E nou si ke mwen menm, se pa jodi an sèl ke m ap kontinye ban nou lanmou. Sonje toujou, jan m toujou di, tout sa n ap fè, fè l ak lanmou. Lanmou se pi gwo fòs nou. Lanmou se pi gran zam nou. E kounye a, m tande yon slogan, lanmou sèl k ap rete. Alò, pa bliye, lanmou sèl k ap rete. Si w ap tande mesaj sa a e w potko montre lanmou, bay lanmou a moun ki enpòtan pou ou, kouri fè l, e ankò sonje rete 364 jou. Jou sa un peu spesyal paske yo mete yon ti jou sou kote pou ou, men sonje se pa sèlman jodi an pou bay lanmou, se pa joure nan maten, joure yè, epi lanmou jodi an, epi demen retounen e joure. Men non, lanmou an sipoze kontinye. E youn nan pi bèl jès, youn nan pi bèl bagay ke m jwenn pandan jounen an, se lanmou de lòt fanm parèy mwen, lòt fanm ki ap travay, lòt fanm ki ap goumen, ki malgre yo okipe, pran tan, pran san yo, pran enèji yo pou swete m lanmou, pou ban m lanmou. E ann kontinye fè sa ak youn lòt, sa te fè m vrèman plezi. Mwen si ke lòt moun ki jwenn yo tou, sa fè yo plezi. So, ann kontinye konsa. Nou pa fò avèk sa nan kominote nou, men mwen wè nou ap aprann e ann kontinye aprann. Mwen renmen nou anpil. Pase on bòn nwi egzotikman. Mesye, mesye ki kòmande de twa ni masosi yo, n a ekri ban m rezilta. Bonne nuit tout le monde. Bòn fèt Sen Valanten. Bòn nwi. Anpil plezi, anpil lanmou.